wè ti dam sa, man. Ki ti dam? Premyèman. Ti dam mwen konnen lòt jou w ap pale la. Ti fanm nan, men sa m gen 3 mwa ansanm avè l la nan moman la. Men, m pa ka kite. Aktè sa. L ap ban m bil. M oblije aksepte, m pa ka kite. Sa k fè sa ou gen pa kite a? Oh, gad misye ou fou. Fanm sa yo menm. Li pa pral nan 4000 la. Se nan mall la pou l al. L achte chè, l abiye chè. Tande, bay. On dam ki gen sekrè. Victoria Chiclet. Victoria Secret. M di dam sa gen anpil sekrè. Li vann chè, li vann chè. E la l abiye. Mesye, mwen gen bèl kilòt wi. M ap depanse kòb mwen nan sa yo. Ban m rele mawozo yo bay pou kazye. M al deyò, m al deyò. Oh shit. Sa w gen la? Manzè k ap rele m nan ankò, oh shit, Jezi. Ba w bil men. Alo cheri. Cheri. Kòman w ye cheri? Wi, mwen wè yon bèl kilòt nan shop la. L ap fè m byen wi bebe. Oh. Konbyen l vann bebe? Li pa vann chè non. Li ka nan 200, 300 dola yo bebe. Oh, epi w pa achte l cheri? Si m pa t vle bous mwen lakay, m ta tou achte l. Ou ka ede m bebe? Please. Dlo mwen chèche. Pa gen pwoblèm pou sa. Depi pou ti bagay sa, pa gen pwoblèm cheri. M ap ede w cheri. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Li vin mò la ankò? Pwoblèm ankò wi menn. Ke l bliye bous li lakay. Se pa kòb non menn. Se yon bagay li gen l ap achte epi l di m li bliye bous li lakay si m ka ede l achte l bagay sa. Ou pral ansanm avè m? Ba w monchè. Se parese wi menn. Ou kwè dlo san non m ap bwè. M ap big up ou menn. M ap pase dèyè Wilfens anba la menn. W a ban m bri sa k tonbe epi ta menn. Pa gen dram non menn. Ya. Oh. M la wi. Sa w fèt la cheri? Bon, sa k pase non cheri? Ah, bous mwen m kite lakay. Oh, wow. Kisa w t ap achte ankò cheri? On kilòt, m pran 200, 300 dola yo. Konn sa, e risk w ye konsa cheri? Achte kilòt 300 dola. Ki pase cheri? M la wi. Ou genlè fache cheri? M pa fache. Ou konnen m toujou la pou m ede w. Si m pa ede w, kiyès k ap ede w cheri? Ok, m ap kreye pi meyè fason an jis pou m ka ede w cheri. Cheri, sa se 2 dola. Just pran bòs, epi al dèyè bous ou a lakay, epi w a vin achte kilòt la cheri. Ou mèt kenbe l, m pa bezwen. M ap ede w cheri. Meyè fason m kreye pou li la ye. Kisa manzè, l ap achte kilòt 300 dola. N ale. Kilòt 300 dola. Mwen m ka achte yon boksè 2 dola menm, fanm nan ap pale m de kilòt 300 dola.